Bon, Jonas. Cheri. Konnen, kouzin ou pa janm alèz avè m e toujou mennen m. Cheri, si w pa pale fò konsa, cheri. Non. Ou konnen depi lontan l pa renmen gen bèl lè avè mwen. Bebe, m pale avè l. M pale avè l. M pale avè l. Tout bagay rezoud. M pa pral nan pwoblèm plis non. Ou pa pran cheri. Epi tou. Kisa cheri? Gen kesyon pou m poze w. Tout lè m pa wè w, lè w te renmen kay fanm. Ah cheri! Ou konn m pa renmen w, ou konnen m t ap fè yon bagay konsa? Men m pa janm jwenn ou. Cheri, telefòn nan t ap bay pwoblèm. Telefòn nan t ap bay pwoblèm. Ou bliye kay la. Jiskaske yo mete nou deyò. Cheri, m pa bliye w. Ki gason k ap bliye fanmi l, cheri? M pa janm wè w. Se pa fòt mwen, cheri, m pa t ka vini. M gen bagay pou m esplike w wi, men w konnen. M ap pran ti tan. M ap tann ou. M ap tann ou. Epi tou, gon bagay m pa konprann. Kisa, cheri? Kisa ankò? Hey! Ki mak telefòn sa ankò? Ah, yon vye iPhone, yon vye iPhone. Kote w jwenn lajan pou achte bagay sa? Ou pa di telefòn byen chè a? Cheri, m ap esplike w tout bagay. Ou pa bezwen enkyete. M ap esplike w, men ou konnen. Kote n ye a, cheri? Nou pa tout bagay pou n pale non, bebe. M pa konnen. Ah! Men sa ankò non. Jou m jwenn ou, tankou w ap disparèt ankò. Cheri. Kouzen. Oh, kouzin. Ou chita pito. Ou konnen m ap fè yon ti lekti. W ap fè travay tou? Wi. M ap fè travay la. Wi, kouzin. M pa di non, mwen nan kay la la. Kay la, antouka m byen kontan. M santi m alèz. M santi m alèz. Tout moun alèz, tout moun alèz. Manmi, cheri. Kouzin. Oh, vin kote mwen. Mwen vle mwen te di kote w ale jodi a. Oh, m bliye wi. Ou bliye? Bon, nou menm fanm. M fè konsa nou menm. Ah, kouzin, pa m ap pale avè w la wi. M bliye di m sa. M ap vini, m pral achte bagay deyò a la. M ap tann nou. Ok. Cheri. Wi. Ay, sa w di a Kety la? Ah, m ap pale. M ap pale. Antouka, konvèsasyon nan poko fini non. Cheri, w ap fini nan bagay sa ankò? Li poko fini. Poko, tou nan pase poko fini. Pase gen bagay ki dwe klè, ki dwe klè, ki dwe klè, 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 klè. Kou dlo kòk. Mwen m ap vini. M al jere yon bagay la. Kote w fè la? M al jere yon bagay cheri. Ok, m ap tann ou. Kety? Kety. Ou ta mande, tande? M al jere yon bagay. Ou rele m? Nimewo sa a, m te bezwen pale avèk mèt nimewo telefòn sa a. Enben wi, ou toujou jwenn mwen, sa k pase menm? Finalman ou resi rele non. Ya, paske m gen eksplikasyon m bezwen, m gen bagay m pa konprann ki pa fin klè. Ebyen, se poutèt sa nou fè aksyon sa a pou ka rele nou, paske afè nou pa ka nan men w, ou poko janm ka remèt nou l. Ki bagay afè n ap pale m? M pa konprann. M pa an afè a okenn moun mwen menm. M pa konnen m gen kondisyon a okenn moun w ap di afè w nan men. De kisa w ap pale la? Ou ka di m kote w jwenn mont sa? De ki mont w ap pale m? Mont sa a, kote w jwenn li? Mont li konn nan ponyèt ou a. De ki mont? M pa konnen m achte mont nan men moun. M pa konnen m an afè avèk moun de bay mont nan men. Bon, m di w yon ti bagay. Ou konn sa k pral pase la? Ou wè jan manman w pran bal? Pwochèn fwa, e pa sèlman yon bal l ap pran, tande. L ap pran plizyè bal. Sa vle di sa k rive manman m nan e pou fucking mont nou an? Hein? Pa gen tout bagay sa pou m esplike w. Konn sèl sa m ap di w? Nou ba w on semèn sèlman. Aprè on semèn nan, ou pa bay mont lan, dayè fò nou konn kay ou. Nou konn kay ou, nou konn kòman w rele. Lè w rele la. M pa fin konprann misye. Sa vle di, sa k rive manman m nan, e pou mont lan sa. Shit. Yo. Antouka, nou ba w randevou nan on semèn. Aprè sa, n ap, w ap pase mari ansanm avèk manman w, oke? M ap jere sa. Shit. Kèt, nan kisa nèg yo mete m la menm? Shit, fò m rive kot nèg yo. Kisa m bay moun sa menm? Bon, sa k ap pase konsa? M pa janm wè Jonas. Jonas pa janm chèche konn kote m ye, malgre li t ap fè sanblan ke l renmen Love. Epi se kou sa Jonas te genyen dèyè tèt li. Menm ti kòb bato ban mwen pou bebe, m pase tout pou Jonas. Epi se sa Jonas fè m. M pa kwè bagay sa. M pa konn kote l rete, m pa konn si se pa yon pwoblèm li genyen, men m panse si l te gen yon pwoblèm li t ap rele m. Jonas sanble te vin fè yon misyon. Sèl sa m konnen. Sa pap pase konsa. Jonas, a nous deux. Alo? Wi kliyan, m gentan prepare m wi apèl ou m tap tann. Ok, m ap vini kounya. Dakò. Pandan bebe ap dòmi an, ban m rive pran bagay sa vit pou m ka gentan retounen. Paske m pa gen moun pou m kite. Sa w ye jèn gason? Kòman w ye la? M ap fè efò. Kòman w santi kò a? M di w sa deja wi. M ap fè efò. Ou te bwè konprime yo? Yes. Bagay m bezwen la wi. Kote mont lan? Kòman kote mont lan? Mont lan, mont lan ki te la a. Dat on bagay pase ou tounen sou sijè sa ankò? Manmi, di m ki kote l ye m ba l li, ki kote w mete l? M te jete l. Jete? Kòman jete a? Talè, ki rapò? Sa mont sa gen ki si espesyal? Kòman w fè jete mont lan? Pa vin ranni sou mwen la non. Mwen di w mwen jete l. E ou t granmoun nan oubyen mwen menm ki granmoun? Kisa mont lan, nan kisa mont lan ye avè w pou w jete a? M pa konnen w ap travay, w ap rantre avèk. Oh! Sonje m di w m pa koumanse m ap kouri pou kò nan Pòtoprens. Mwen e tou yo bezwen touye m, prede fè m fè kòlè. M'en sa m valè ankò. M jete yon mont. Fò m chache konn bagay, fò m chache konn istwa sa wi. Si m pa konnen li pou mwen l ap pi mal. Paske gen de bagay k ap pase nan kay sa la m pa konprann yo ditou. M pa gen ènmi m pran bal. Mezanmi Besti, m pa janm wè w. Ou pa janm wè m, ou pa vin lakay mwen, ou pa janm wè m. Bon, m pa janm gen kontwòl ou non. Bon, kote w ye nan peyi sa, Dana? Bon, ou pa wè m, jan w fè gen kontwòl mwen. M la. M sezi. Bon, sa regle menm, Besti? A, ou konnen m la, m pa regle anyen serye. Men m gon biznis. M ap jere, sèl li menm, apre sa m gon bèl ti pitit fi. M pa ka di m pa regle anyen serye. Pou kiyès? Pou menm moun nan? Ah, ann kite pral sa. Ban m di w, ban m p ap twò rete, m gon timoun m kite lakay la. Sa w konnen m ap ba w telefòn nan, w ap mete nimewo sou li epi n ap pale plis. M ap ba w nimewo a, men Besti anndan m rete, ou ka pase. E la w rete? Wi, e la m rete. Ah, ok, la m te wè w ap sòti. Ebyen ann antre, men m p ap twò rete non paske ou konnen m di w. Ah, konnen. Byen dakò. M pa fouti jwenn Stacy nan telefòn. Kèt mesye. M pa jwenn li pi rèd menm. Yo, blood, sa k gen la? Poze. Sa misye gen tris konsa? A Stacy k ap ba w pwoblèm? Si w te konnen baz. Yo. Alo, bébé. Bonsoir. Bonsoir. Pa gen moun lakay ou? M panse sèl ou te la. Kouzin mwen wi, pitit kouzin m nan. Konnen yo te vin la, yo te gen ti pwoblèm. Ou pa tande sa? Sèl li menm ki la? Non, kouzin mwen la tou, madanm kouzin m nan. Tout vin rete la? Wi. Kòman sa? E pou kò w t al viv la? E pou kouzin mwen. Sa pa pwoblèm. An fanmi. Kouzin? Wi? Alo. Apre sa, ki pa rive pou mwen. Ou konnen m la. Anfòm. M pa janm wè w menm. M la wi. Ou poko gen pitit? Bonjou, bonjou, bonswa. Bonswa. Kety. E kouzin ou sa? Sa gen pou mwen jere tande. Wi. Wi, jan m te di w la, se madan kouzin m nan. E li te ansanm avèk mwen avèk pitit li an. Konnen. Ok. Mwen se Louvni. Mwen se Nada. Non, mwen gentan di sa deja. Ah, ok. M kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou, m kontan rekonèt ou. N a wè yon lòt fwa. Dakò, pa gen pwoblèm. M deplase wi. Dakò, kouzin. Apre sa, sa k pase? Ah, m la wi. Jan m wè w. M la. M te pèdi kontwòl ou. Pèdi kontwòl ou lontan sa wi. Di m non, ou gen moun kounya? M pa gen moun non. M gon pitit. Ou pa gen moun, w ap ret san moun? Jan w cho. Ou pa ta lage m konsa. M te fin fè yon pitit. Kòm m kwè depi lè m. M pa kwè lè m te ansent la nou te zanmi. Nou pa t gen, m pa t gen kontwòl ou non. Ok, m kwè m gen yon pitit. Mwen menm ansanm avèk mesye a, nou pa ansanm ankò. Sa k pase? Ah, l ap regle bagay li, nou toujou nan diskisyon. Li vagabon, li toujou dèyè fanm. Ah, m pa ka kontinye ansanm avè l. Pou m byen di w, mwen gen yon lòt moun. Men, m gen yon bebe lakay la, bebe a ap dòmi. M p ap ka fè twòp tan pou m ba ou zen sa, nenpòt lè nou kwaze ankò, m ap gentan esplike. Non, se pa sa non, li piti anpil, epi m kite l ap dòmi. Si l leve, li pa jwenn moun, e l ka grangou tou, paske li potko leve. E pa timoun ki leve bonè. Li pa dòmi bonè, rete nan telefòn epi nan tablèt li. Li pa dòmi bonè. M konprann, ebyen, m ap mete w deyò. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè m vini, kòm ou di kouzin ou an ka vini lè m, ah, m ap pase wè w cheri, pa enkyete w. Fò m pare pou w bay la. Dakò, m ap rele w pou m ka montre w kay mwen tou, pou n ka la souvan. M ap mete m la wi, m ap fin fè wout la. Dakò wi, fò? Ok. Yo ki frè, m ap jere bagay la, fò m gen kòb frè, m fini. Mwen tèt frèt wi, men e jan m di w lan men, l ap pase kote m ale men. Yo, ki kaka w fè m la menn? Kisa m fè w? Kaka w fè m la menn? Yo, Sa k pase? Kote nou te jwenn mont sa mesye? Ki bagay mwen ap pale la menm? Mont lan, mont lan ou te ban mwen an menm. Kote ou te jwenn li? Ah, w ap pale de bagay menm ki pase menm. Poze menm, e pa afè nou ye menm. Nou ka jere bagay la yon lòt fason menm ki w ap fè drama sa menm. Yo, nèg yo vin lakay la, nèg yo fizye manman m pou bagay sa wi menn. A di pou bagay sa yo te bay manman w nan menn. Ah, n ap jere sa papa menn. M pa t gentan di w n ap jere tout bagay menn. Sa k tonbe aprè? Kote nou jwenn mont sa a menm? Sa k tonbe aprè apèl la menn? Nèg yo di m bagay la poko fini. Èske w te rele moun yo menn? Sa k tonbe? Yo, mesye, fòk nou mete m klè. Fòk nou mete m klè. A ki nèg nou te annafè la menm? Baz, ann al pale afè w cheri. Nou al pale afè w. Sa, Se gade Rey k ap pran pòz level sou mwen, li rale zam sou mwen mesye. Yo, nèg yo fin tire manman m. M jwenn yon papye ki gen yon nimewo. Wè sa Matadò di m nan, m sanble li m ap fè. Sot rele nimewo a la. M te di Matadò m ap ba l repons, sanble li m ap fè. Paske level sa Rey ap ban mwen, pa ban mwen menm. Oh, m gen zam nan valiz mwen, Rey rale zam sou mwen. E m gen pwen sou mwen. Kote nou te jwenn mont sa a menm mesye? M ap gentan pale de sa. M ap pran nan level sa a wi. M pa negosye mwen menm non mesye. M ap jere tout bagay nèt. Ou pa ka di pa negosye, se kon yon non. Ay di m pa al aksepte manman m vin mouri la nan okenn kondisyon non baz. Non sa k pase? Kòman moun nan ye? Kyèt. M pral rele Matadò, m di tout bagay oke. Asepte òf la. Epa papa met cho pou n konn sa n ap fè menm pase m pap kite nèg yo vin fè yon dezyèm kou sou mwen non Dji. Sa k gen menm? Ann deplase non. Ah mwen t ale, m gon bagay m ap jere la. Ah w ap fè drama la kounya? Ah mwen t ale, m ap jere yon bagay m ap ba w bri. W ap ban m bri? Yeah. Ok. Yeah yeah. Yo fò n met cho papa pase mwen m pap dakò vin viktim yon dezyèm fwa la. M ap jere nou ok, poze nou.